senk sikisal anviwon. Chak sikisal yo gen 300 moun, 200 moun. Sa vle di, lè w pran sa, kote nou ye la, ki genyen, ann di la, kote nou ye la ki gen 500 moun, ki gen 500 moun, chak lòt sikisal yo ki gen 300 moun, 200 moun, sa vle di la ou wè konbyen moun ki t ap travay. Sa vle di ensekirite a li menm li fè ke yon seri de envestisè entènasyonal pa kapab vin envesti anndan peyi a. Ann vire pa lòt bò. Yeah, let's go, bro. Yeah, this is so like. Nou live la depi an Repiblik Dominikèn. Gade Ana. Ana! Nou, n ap di ke isi a yo vann an detay e an pòl mayò. Sa vle di an gwo e an detay. Buena. No, mi amor. Sí, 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 sí. Yep, la, jan nou wè an, jan, e, kòman chanèl la rele? Le train de l'information. Jan n ap gade jan le train de l'information sot di nou an. Sa men bagay yo tou anfas nou la. Kot sa l ye la pa ta ka Ayiti an? Met tèt nou ansanm. Konbat ensekirite an. N ap gen anpil ti jèn k ap ka travay konsa anba. Anpil nan yo vin isit, se lavi miyò a yo vin chèche. E se pa sa l ye. Yon biznis konsa ki gen 500 moun k ap travay ladan l, panse ke si te nan peyi nou an, e sa vle di se 500 jèn gason, jèn fanm ki t ap soti nan chomaj, ki t ap ede lòt fanmi yo ki. Bon, m montre nou, men modèl yo. Yo menm ki modèl tèt yo ankò. Men yo. Byen, byen pwòp, byen pwòp. De videyo m gentan ye la avè w la frè m. M ap mande nou pou nou abòne avèk chanèl la ki se Le Train de l'information. Sa vle di nou nan kad de ensayo. N ap fè esè la, nou panse ke lòt semèn la nou gen gwo bagay nou pral pote pou nou. Nou pral chita sou de pwen ki santre pou ke pou travay la kapab gen yon lòt anvègi. E n ap di la, nou nan perimèt 18 la, sa vle di chak perimèt yo koute 2 milyon dola ameriken. La nou wè la, la se, la e perimèt 19, e kote ke yo vann yon seri de chèz, chèz pou moun e k ap fè yon seri de bagay, pa egzanp biwo, etsetera, etsetera. N ap gade, e chèz sa yo, yo enpòtan tou pou moun ki nan estidyo, menm jan, e lè w al gade nan sal datant yo, nan sal datant yo, kote moun ap tann machin, w ap wè chèz sa yo la, menm jan, nan biwo, etsetera, etsetera. M gentan fè youn deja wi. Ok, la m kwè nou pral nan dènye perimèt lan. La ke kote tablo yo ye an, kote biwo pou resevwa moun yo ye an, e la nou prale la. Nou prezante sa se jis pou nou demontre nou ansanm de biznis entènasyonal ki genyen nan lòt peyi, ki kapab anndan peyi pa nou an tou, men pa rapò avèk ensekirite an k ap wonje peyi an, pou nou fè ke envestisè yo pa ka al gaspiye kòb Ayiti. Ka gen envesti ki gaspiye. Lòske se bandi k ap fè lalwa anndan peyi, e yon envestisè ki gen lajan pa pral vide kòb sa a mal nan movèz kondisyon. Sa vle di, fòk nou eseye konbat ensekirite a, ede lapolis, ede leta, pou ke nou menm nou kapab jwenn bi sa yo, pou ke jèn fanm, jèn gason kapab travay anndan peyi a. E pa bon misye non.